Poukisa? Paske Ariel gentan vann peyi a. Ariel Henry gentan vann peyi a. Ariel. Gade nan eta ameriken mete frè m ak sè m yo. Mèsi Biden! Mèsi madam Larim! Aprè nou fin mete kidnapin 24 sou 24 nan peyi a, jodi a nou fè Ayisyen ap kite peyi a pa pil e pa makòn. Jodi a gen Ayisyen la, se yon chanm kay yo te genyen wi, yo vann li pou yo kite peyi a, pou yo al pase mizè aletranje. Jodi a, gade yon kidnapin madam Lalim mete. Gade yon ensekirite ameriken mete nan peyi a. Gade yon kidnapin ameriken mete nan peyi a. Jodi a, ameriken ki mande pou ayisyen kite peyi a, al jwenn yo. Poukisa yo pa vote chak grenn ayisyen ki pa ka viv yo yon 10 000 dola ameriken pou yo chanje kondisyon y ap viv la? La m ap wè ameriken bezwen nou vrèman, vle ede nou. Si ameriken vle ede nou, li ka prete chak grenn Ayisyen ki pa ka manje, ki pa ka bwè yo, 10 000 dola ameriken pou yo chanje kondisyon y ap viv la. Lè sa a, m ap wè ameriken renmen Ayisyen tout bon. Jodi a, pandansetan, ameriken ap vin fouye tout min nou yo, tout iranyòm nou yo, nan Sidès, nan Benè. Jodi a, Ariel Henry, asasen kriminèl, li pa pè, li pa krent, li siyen kontra pou iranyòm nou yo, pou l fè kado pou lò nou yo. Epi men rekonpans lan wi, se pa pil, se pa makòn. Jodi a de 18 a 35 an ap kite peyi a pou y al nan raje, pou y al keyi tomat, pou y al fè koulèv manje yo. Mèsi ameriken, mèsi Ariel, mèsi bandi legal, mèsi Reginald Boulos, mèsi Akra. Jodi a men rekonpans lan, pa pil e pa makòn, y ap kite peyi a. Tout gen foli pati. Tout rèv ayisyen se pati kite peyi a. Li pa gen espwa ankò. Boulos ba l baryè pou l viv. Dimitri Vorbe ba l baryè. Cherif Abdallah, yo ba yo baryè. Yo pa ka viv ankò. Jodi a, si ameriken renmen pèp ayisyen an, prete chak grenn moun ki pa ka manje yo 10 000 dola ameriken pou y al plante nan agrikilti, pou y al fè pwodui nasyonal, agrandi pwodui nasyonal, pou y al ede sa k pa kapab yo. Jodi a, se pa pa pil e pa pa kòn pou m wè Ayisyen ap debake nan DGI al achte tenb paspò pou 10 000 goud. Pou y ap debake nan DGI, pou y ap debake nan imigrasyon, vin fè paspò. Kote nou prale? Bout tè papa Desalin nan. Si Desalin te pati kite bout tè a, li pa t ap batay pou l te ba w endepandans. Si Desalin te leve pati kite bout tè a, lè blan kolon, blan fransè t ap teworize yo, te mete yo an esklavaj, yo pa t kanpe kòm nèg vanyan, kòm fanm vanyan pou yo te batay, pou yo te ba w bout tè sa a. Jodi a, si Joe Biden gon bagay serye l t ap fè, epi lè Ayisyen sa yo debake, ki debake sou bout tè a, poukisa l ap depòte yo? Pou l ap depòte yo, epi l ap mande yo vini, e sa k anba pon Texas yo? Sa k anba pon Texas yo, l ap depòte yo, epi l di w konsa, l ap ranmase Ayisyen vin travay, vin keyi tomat, vin fè koulèv manje yo. Jodi a, nou pa pran nan entimidasyon sa yo. Se leve kanpe, fanm vanyan, nèg vanyan, leve kanpe pou n batay anfas Ariel, anfas yon gang ki rele Ariel. Jodi a, gade pou wè yon lekòl nasyonal ap inogire, Ariel debake a plis ke 200 kòtèj. Yon lekòl nasyonal ki ta sipoze pote non prezidan Jovenel Moïse. Asasen kriminèl bandi legal Michel Martelly, yo di jamè piga nou mete non Jovenel Moïse nan bagay konsa. Poukisa? Se kidnapin y ap fè. Se Martelly wi ki fè jenès la pa vle wè peyi a. E bandi legal la wi ki fè jenès la pa gen espwa anndan peyi a. Bandi legal la fè jenès la pa gen okenn espwa ankò. Se kite peyi a pou l al viv. Jodi a m di yon fanmi m, si w se yon Ayisyen, si w se yon vrèman Ayisyen pitit Desalin, rete la pou batay. Rete la pou batay, pou delibere peyi w. Pa kite Ariel, pa kite Martelly, pa kite bandi legal la ba w baryè, pa kite bandi legal la mete w deyò. M pa bezwen pati, tout pati m se Lasalin. Lè m desann Lasalin, m al manje avèk frè m ak sè m yo y ap teworize anba kout bal la. Lè m desann Bèlè, lè m desann Gran Ravin, lè m desann nan katye popilè yo, se lè sa m wè m ap vwayaje. An m ap vwayaje, menm yon tou twalèt m poko gen fouye nan peyi a, m gen foli vwayaje. Lè yo fout mwen deyò kote m ap vini? M pa gen foli vwayaje, m se yon pitit Desalin. Men bout tè papa nasyon te goumen l te ban m pou m viv. Se la m dwe viv, se la m dwe mouri. Pa gen pèsonn ki ka mete m deyò. Libète ou lanmò! Libète ou lanmò! Pa gen pèsòn ki ka mete m deyò. Arab la, pèp la li menm, se pa pou di se viv yo pa vle viv nan peyi a non. Se peyi a ki pa ba yo kondisyon pou yo viv. Bandi legal yo, Michel Martelly, Ariel Henry, ekip asasen Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, Don Kaka, Sherif Abdallah, se yo t mete yo deyò. Jodi a babay, nou di ti tyè sena, ti tyè gang ki te anba nan palman babay. Jodi a ou wè yon fim? Eske nou wè yon fim? Lanbè mare a bandi. Kiyès ki bay bandi zam? Lanbè. Jodi a l di w yo tire sou machin li. Kiyè ou fè yo tire sou machin Lanbè? Menm yon bal li pa pran. Li pran je li, li bande je l. Li bande je l, pa gen okenn moun ki ka di l retire bandaj sa pou yo wè kisa w gen nan je. Pa gen yon moun non k di l sa. Sa k fè sa? Se yon gang, se yon asasen. Lanbè pa gen bezwen vin fè anyen la. Jodi a, pèp la pa gen kèlkeswa moun k ap dirije l. Pèp la pa gen okenn moun ki lejitim ki nan tèt peyi a. Pèp la, desten w nan men w, kreyon w nan men w, make. Paske jodi a l nesesè pou file manchèt ou debò pou w afwonte asasen yo ki ba w baryè pou viv nan peyi a. Jodi a, nou nan 2023, se yon ane elektoral, se yon ane leve kanpe pou n batay, se yon ane mete tèt nou ansanm pou n koupe fache ak bandi, ak kidnapè, ak ekip asasen kriminèl k ap dirije nou yo. Jodi a l nesesè pou pèp ayisyen an konnen entimidasyon ameriken mete la, Biden mete la, si Biden te vle fè ayisyen antre lakay yo, si l te vle fè ayisyen antre lakay yo, sa k rive anba pon Texas yo, li t ap ankadre yo. Li pa ta ka ap depòte yo, epi ou menm ki la a li fè w ap kouri ale. Demagoji k ap fèt. Asasen kriminèl tankou Biden, Biden se youn nan otè asasina de Jovenel Moïse tou. Èske w wè ameriken janm dakò pou Jovenel jwenn jistis? Jodi a tout moun ki ka batay yo, ou pa tande ki moun li bezwen? 18 a 35 an. Moun ki gen fòs, ki ka batay, moun ki gen fòs pou al batay anba jaden, pou al travay anba jaden, pou ba yo enèji yo. Epi nou menm, pou n kite bout tè papa Desalin nan, pou yo fouye min nò nou yo, pou yo fouye iranyòm nou yo. Kòm Ariel gentan vann peyi a deja. Ayisyen, Ariel vann peyi a deja. Ou pral imilye, n ap pati kite peyi a, gon lè w ap bezwen bout tè sa a, ou p ap ka jwenn li. Sa k fè sa? Y ap mande w pou vini. Hillary Clinton, Bill Clinton, yo tout gen tè nan peyi a. Yo tout gen tè nan peyi a. Kote m prale? Kote yo vle m ale? Jodi a, se la Desalin te batay pou mwen. Se la pou m mouri. Se la m dwe batay pou m chanje kondisyon m ap viv la. Ameriken pa ka solisyon pou mwen. Ale, Ameriken pa inosan nan pwoblèm mwen. Kanada pa inosan nan pwoblèm mwen. Lafrans pa inosan nan pwoblèm mwen. Li pa ka yon sovè pou mwen jodi a. Ozetazini pa ka sovè pou pèp ayisyen an. Se yo t mete kidnapin nan Lasalin. Se yo t mete kidnapin nan 4 kwen peyi a. Jodi a ameriken pa ka sovè pou mwen.